bonjou, bonswa, depandamman de lè ke ou menm w ap gade nou an. Jodi a se yon gran plezi pou ke nou pote videyo sa pou ou, pou ke nou prezante w sijè sa. E menm jan ke ou konnen li toujou ye a, nou toujou pote sijè ki enteresan, sijè ki itil, sijè ki edikatif. N ap di ou menm ki te gentan abòne ansanm avèk chanèl sa ke w sou li w ap gade videyo sa, nou felisite w. Nou di w ke ou menm ou te fè meyè chwa, se meyè desizyon ke w te pran. Byen avan ke nou antre nan sijè a, ou menm ki ap gade videyo sa, ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, nou ap di w fè sa kounye a, paske gen enterè pou fè sa. Peze bouton like la, subscribe ak chanèl la, aktive notifikasyon an pou plis videyo. Tutoriel ke nou pote pou ou jodi a se fason ou kòman ke ou menm ou kapab kache kantite abòne ke ou genyen sou chèn YouTube ou, pou ke les abonnés et les visiteurs de ta chaîne pou yo pa wè ki kantite abòne ke ou genyen. E nou konnen ke gen anpil YouTuber, anpil moun ki gen chèn YouTube yo te bezwen konnen e kòman yo kapab kache kantite abòne ke yo genyen sou YouTube, men yo pat konn fason pou yo fè sa. E videyo sa ke nou pote pou jodi a, se sa ke li pral montre w. Sèlman nou ap mande w pou ke ou menm ou kapab e swiv nou avèk anpil atansyon e gade videyo a jiska la fen pou ke ou menm ou kapab rive aktive fonksyon sa nan paramèt YouTube ou. Bay videyo a yon like, subscribe ak chanèl la, trè byen. Peze ti klòch la kounya. Konsa, w ap jwenn notifikasyon tout videyo yo. Ap ouvri navigatè wèb nou ki se Google Chrome. Men mwen menm mwen te deja nan Google Chrome nan, se sa k fè li parèt konsa. Nan barre de recherche Google Chrome nan, nou ap antre ladan l, nou ap tape www.youtube.com. Nou voye l ale. Sa se paj la ki ap telechaje la. Epi, nan pati siperyè dwat ekran, kote nou wè ti foto pwofil nou an, nou ap tape sou li. Lòske nou fin tape sou li, nan, li ba nou yon meni vètikal, nan sa ki an twazyèm pozisyon nan meni vètikal lan, ki se YouTube Studio a. Nou ap tape dwèt nou sou YouTube Studio a, nou ap antre ladan. Paj la ap telechaje. Li voye nou dirèkteman nan YouTube Studio. Lòske nou fin rive nan YouTube Studio, nou prale kounye a nan pati goch ekran, paske tout sa ke nou pral fè, se nan pati goch ekran ke li ye kounye a. Menm ti foto pwofil ke nou te wè nan pati siperyè dwat la, nou wè l nan pati siperyè goch ekran. Anba l, gen yon meni vètikal. Nou nan sa ki avan dènye pozisyon an, nan sa ki avan dènye pozisyon an, ki se ikon paramèt la, nou ap antre ladan l. Paske fonksyon ke nou menm nan nou pral aktive a, se nan paramèt ke li ye. Epi, lòske nou fin antre nan paramèt la, li ap ba nou yon fenèt konsa. Anndan fenèt sa, li, n ap wè nan sa ki an dezyèm pozisyon an, ki se chèn nan, nou ap antre ladan. Lòske nou fin antre nan chèn nan, li ba nou yon meni orizontal. Nan sa ki an dezyèm pozisyon nan meni orizontal la, ki se paramèt avanse a, ki se paramèt avanse a, nou ap antre ladan. Epi, lòske nou fin antre nan paramèt avanse, nou ap desann anba. Nou ap chache, nou pral chache nombre d'abonnés. Ok, men nombre d'abonnés a. N ap wè nombre d'abonnés a. Epi, pa defo, nou ap di, lòske ou apèn kreye chèn YouTube ou, pa defo, ti kaz sa li menm nan li tcheke, sa vle di, ti kaz ki kote ou wè make afficher le nombre d'abonnés à ma chaîne. Sa vle di pa defo, kantite abòne ou li afiche sou chèn ou, sou chèn ou. Sa vle di tous les visiteurs et les abonnés de ta chaîne, yo menm yo ap kapab wè ki kantite abòne ke ou genyen. Ebyen nou ap detcheke, nou retire ti tchèk la ki anndan kazye a, epi pa anba kote ke nou menm nou wè ki make anrejistre a, nou ap klike sou li pou ke nou kapab anrejistre osinon sovgade modifikasyon nou sot fè a. Ok, ou wè l di paramèt anrejistre. Konsa, tout, tous les abonnés et les visiteurs de ta chaîne, yo menm yo p ap kapab wè ki kantite abòne osinon nombre d'abonnés ke ou menm ou genyen sou chèn YouTube ou. Like videyo a kounya la. Nou remèsye tout moun ki t ap gade nou e tande nou avèk anpil atansyon, sa vrèman fè nou plezi. Ou menm ki renmen fason ke nou te devlope sijè a e prezante videyo a, nou ap mande w pou ke ou menm ou kapab like videyo a kounya la. E pa bliye subscribe. Subscribe e pou e aktive notifikasyon an pou ke ou menm ou kapab jwenn plis videyo. Ou menm ki gen yon fanmi, yon zanmi ke ou jije li enteresan pou ke yo menm yo konnen sa tou, pataje l ansanm avèk li. Fè sa kounye a la. Ciao. À la prochaine.